M cho konsa. Ou wè è kondisyone a gate pitit w ap mande sa m gen m cho konsa. Ooh chalè. Nan dèyè m gen moun Ayiti k ap pi byen viv pase m la wi. Humm lòbèy sa rele m. Alò. Alò. Ya sa w gen Janjan? Ou anvi fè bagay? M gen 3 mwa depi m akouche Janjan. Lè m potko gen pitit m t ap koupe gratis. Men kounya pitit m gon pitit, fòk a pitit pa koupe gratis. Kòm ou se bòs nan McDonald's la, m ap ba w 30 minit pou 300 dola. Sa w panse? Hein? Ou gon bagay nan senti w la ou bezwen voye la. Enben cheri, si w te tankou ti asosye t ap travay, m t ap fè l pou ou 150 dola, men ou se bòs nan McDonald's la. M ap ba ou 30 minit pou 300 dola. Kòm ou te konn pran gratis tout tan m pa t ko gen pitit yo, men kounye a m gen pitit, bil mwen ogmante. Yeah. Kòm se bòs nan McDonald's ou ye wi ki fè m di w 300 dola. Men bòs ki rele bòs la, 30 minit mwen e 1000 dola li ta sipoze koute l wi. Kounye a men è kondisyone m gate la, anndan kay la ou rele pou vin fè bagay la, men è kondisyone m gate, kòman m pral fè ranje l? Kounye a w ap vin kouche nan yon kay ki cho, hein? E m gen yon ti bebe m apèn fè yon timoun. M apèn fè yon timoun. M pa ka koupe gratis ankò, pa gen koupe gratis ankò cheri. Pa gen koupe gratis, m pa kyè jan n rele, jan n pa rele, paske koupe gratis pa bay. Lè koupe gratis se dlo nan je l bay. Koupe gratis se nan kriye nan telefòn please cheri forgive me se sa l bay. Men lè m koupe m touche m pa nan kriye nan telefòn pou ou. Ale la. E dayè m gen yon timoun. M gen yon timoun cheri. Ou anvi voye m ap fè w voye. Depi w bezwen voye m ap fè w voye 300 dola. Ale la. Ou pa tande pitit mwen ap kriye? Fò m achte lèt, fò m achte jèlè, men è kondisyone a gate e yo te di m lopital la, m pa ka vin lakay la ansanm avè l san m pa gen è kondisyone, men è m gate. Dat m te konn ap ba w gratis. Really? 300 dola, cheri. Kòm se bòs nan McDonald's ou ye wi ki fè m ap fè l pou 300 dola, apre sa m pa t ap bay pou 300 dola non mwen menm. Moman m se 1000 dola l ye cheri. M gen fanmi m Ayiti pou m take care, m gen pitit mwen, m gen è kondisyone m pou m peye, chak mwa m gen bil kouran, m pa gen koupe gratis ankò. M gen responsablite, lè m te ti jèn m te konn ap koupe gratis, m te konn ap kriye, pa gen kaka konsa, babay cheri. Babay.